toi et moi, sur la piste du feu vert. Toi et moi, sous une cascade de mélodies. Toi et moi. Gen yon gran bezwen nan kominote ayisyèn nan, men anpil moun on jan jennen pale de li. Ebyen ou pa gen rezon pou jennen ankò. Tankou Adan e Èv, ou menm tou ou bezwen yon konpay pou yon relasyon ki ka abouti a rèv ke w genyen an. Pwofesyonèl ou pa, ou menm k ap travay, ou menm ki pa gen tan, ou menm ki nan solitid, anrejistre kounyè a avèk Toi et Moi. Moun ke w ap chèche depi lontan kapab byen la ap tann ou nan Toi et Moi. Ou pa bezwen pase yon etènite pou jwenn moun ke w ap chèche a. Mond sa a gran e vas. Ebyen, kòm ou konnen anndan yon sosyete, anndan yon kominote, gen tout kalite bezwen. Gen bezwen tou pou relasyon imèn. Petèt ou kapab byen rankontre ak yon moun nan Toi et Moi ki ka abouti a maryaj. Pou anrejistre, ale lan HaitianHeritageAwards.com, klike sou paj Toi et Moi, oubyen rele nou pou plis enfòmasyon nan 646 776 03 47. Kèlkeswa relijyon w, kèlkeswa pati politik ou, tout moun welcome. Ebyen pa bliye fò w genyen 18 an ou plis pou patisipe lan pwogram sa a. Ebyen w ap fè nou konnen lan ki kategori laj ou ta renmen rankontre yon moun. Ebyen si lan kategori 18 a 28 an, oubyen kategori 29 a 39 an, oubyen kategori 40 a 50 an, oubyen kategori 51 a 60 an, oubyen kategori 61 a 70 an, oubyen 71 an ou plis. Ebyen, w ap fè nou konnen ki kategori ou ta renmen rankontre yon moun. W ap peye sèlman 200 dola pou tout yon ane pou vin manm lan Toi et Moi pou kapab rankontre moun. E si ke n ap òganize dine, n ap òganize vwayaj, ebyen sa se yon lòt frè separe. Ebyen, pwogram Toi et Moi, pwogram de relations humaines nan, ap disponib sou peu. Ebyen, rete branche, toujou kontakte nimewo 646 776 03 47, oubyen w al nan website nou, HaitianHeritageAwards.com, pou w ka gen enfòmasyon ki lè pwogram sa ap kòmanse. Tout enfòmasyon ap rete trè konfidansyèl. Mèsi. Et si tu n'existais pas, dis-moi pourquoi j'existerais. Serait juste toi et moi. Toi et moi, voilà qu'on se retrouve. Toi et moi, sur la piste du feu vert. Toi et moi, sous une cascade de mélodies.